Hello, hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. Jodi an mwen pote yon diri rich pou nou ki chaje avèk vejetal. E jan nou deja wè sa ke mwen deja kòmanse, mwen ajoute lwil nan yon bonm ki te deja ap cho. Sa mwen pral fè, mwen pral ajoute lay ke mwen te deja pile e mwen pral ajoute epis ke mwen prepare, guys. Mwen pral kite yo byen fri pou yo kapab pran koulè. Lwil mwen an te byen cho, donk li te fasil pou yo te kapab pran koulè byen rapid. Aprè yo fin fri, mwen ajoute kawòt ladan. Mwen rache kawòt la piti, men si ou vle ou kapab koupe l an won, ou kapab koupe l jan ou vle, paske se ou menm ki konnen kòman ou menm ou renmen l, guys. Mwen pral kite kawòt la byen fri jiskaske li prèske kuit nèt. E aprè, m ap montre nou lòt engredyan ke mwen ajoute yo. Aprè kawòt la fin fri, sa mwen pral ajoute, m ap ajoute peti pwa. Mwen pa konnen konbyen ons li ye piske li vini nan sachè, mwen te vide l nan yon bòl sèlman. E la mwen ajoute 8 ons mayi e m ap ajoute 8 ons djondjon ladan li. Djondjon ki nan bwat, se pa djondjon fre, men si ou genyen djondjon fre a, ou kapab mete li ladan, guys. Sèl sa, n ap bezwen kui djondjon an apa, paske resèt lan, li p ap gen dlo ladan. Mwen te deja kuit diri an apa, guys, mwen pa mete sèl ladan, mwen kuit li san sèl. Donk, nou menm tou, n ap bezwen fè menm bagay lan. La, mwen pral ajoute yon ti sèl nan vejetal yo. Mwen ajoute yon ti adobo, pa anpil, e mwen pral melanje yo. Aprè mwen fin byen melanje yo, m ap gen pou m al ajoute kèk kondiman ankò ki se paprika ansanm avèk komino ansanm avèk anis e yon ti poud zonyon, guys. E mwen pral byen melanje yo. Aprè mwen fin byen melanje yo, mwen ajoute diri kuit mwen an, guys. Mwen pa ajoute tout pou m kapab asire m ke diri an pa twòp e ke vejetal yo, yo menm yo plis ke diri an. Ok, guys? Lè mwen fin byen melanje yo, kisa mwen fè? Mwen ba l yon ti tan pou diri an li menm li kapab pran savè ki te nan vejetal yo. Donk, m ap kite li apeprè 15 minit pou l kapab jwenn gou ke l bezwen yo. E se la ke nou rive, guys. Sa se rezilta diri rich nou an, guys. Li gentan fin bon. Sa mwen pral fè, mwen pral mete li nan yon bòl, puiske bonm sa li menm lè ou kite, si m kite l ladan, e li pral kontinye kuit. Li kenbe anpil chalè, donk mwen pa kite l nan bonm nan, mwen retire li, guys. E se la ke nou rive nan fen videyo a, guys. Mèsi paske nou t ap gade videyo sa. E si ou te renmen videyo a, pa bliye, ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi ou, zanmi ou, pataje nan gwoup WhatsApp ou, sou kontak ou, guys. M ap vrèman apresye sa. E si ou menm ou fèk fè konesans ansanm avèk chanèl la e w ap gade videyo sa, m ap envite w pou kapab vin fè pati fanmi Jenny Loves Kitchen, ou p ap regrèt sa. E fason ou kapab fè sa, se lè ou abone ansanm avèk chanèl la e ou aktive bouton notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo ke n ap poste, e konsa w ap toujou premye moun ki gade videyo yo. E deja mèsi pou sipò ou, mèsi pou ankourajman ke ou pral ban mwen. Mwen te akonpanye li ansanm avèk yon ti salad. Nou kapab wè e resèt sa li menm li chaje koulè. E mwen te ajoute bwokoli, navè ansanm avèk pwa vèt kuit ladan li. Yon lòt fwa ankò, mèsi paske nou t ap gade videyo sa. Mwen espere ke li te ede nou, li te enspire nou, guys. Nou kapab toujou kite yon kòmantè pou mwen. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!